Bonjou, bonswa entènèt. Mwen salye nou, gran plezi, tout fan mwen yo. Jodi a nou pral fè yon ti pale peyi. Jodi a se premye me. Premye me, se fèt di travay. Mwen swete tout moun bòn fèt di travay. Gen moun k ap fete konsa tou gen moun ki pa ka fete tou. Se fèt di travay. Gen moun ki pa ka fete. Men Ayiti, nou espere tout moun ap fete. Menm jan n ap pale de fèt di travay, nou pral fè yon ti pale de politik tou. Politik. Yon konsèy espesyal mwen vle pote pou Prezidan Guy Philippe. Prezidan Guy Philippe, pandan revolisyon an ap mache, mwen konseye w prepare eleksyon pou vin pran pouvwa. Paske se sèl espwa w pèp la genyen ki pou vin delivre peyi a. Prezidan Guy Philippe, revolisyon ap mache, prepare eleksyon pou vin pran pouvwa 7 fevriye 2026, jan ke mesye caricom yo di l, y ap remèt pouvwa a 2026, 7 fevriye 2026. Mwen menm se konsèy sa pou Prezidan Guy Philippe. Tout medya k ap pale avèk Guy Philippe, se pou yo konseye Guy Philippe prepare eleksyon. Revolisyon an ap mache, Guy Philippe prepare eleksyon pou vin pran pouvwa. Pase pèp ou avè w, dyaspora avè w, prepare eleksyon pou vin pran pouvwa. E Guy Philippe w ap pran pouvwa, e se ou tout moun pèp la tann pou vin ranje peyi a. Lòt bagay nou vle pale. E Prezidan Guy Philippe, fòk ke ou kòmanse ap mache oubyen ekip ou ap ale nan tout depatman, nan tout 10 depatman yo, ale nan tout seksyon kominal yo, ap fè rasanbleman, ap fè reyinyon pou kòmanse ap prepare teren an pou vin pran pouvwa. Paske lè w vin pran pouvwa, se pa ke sèl nèg lavil w ap ka pran pouvwa non. Fò w kòmanse voye ekip ou andeyò, nan seksyon kominal yo, nan katye yo, nan pawas toupatou andeyò yo, ap fè reyinyon pou kapab vin pran pouvwa. Mwen menm se konsèy mwen sa m ba ou Guy Philippe. Alò nou espere 7 fevriye 2026, Prezidan Guy Philippe ap fè diskou li 7 fevriye 2026, kijan pou kapab redore blazon lame Dayiti. Lapolis pap nan fwontyè ankò. Ak Guy Philippe se lame. BSAP. Se pou yo kontinye fè enskripsyon, ba yo enstriksyon. Pase tout nèg BSAP yo, majorite nan yo, yo pral vin ranplase yo nan lame pou peyi a ka mache. Tout moun ki pral gade ti videyo sa, fè l rive sou Guy Philippe pou li ka jwenn konsèy sa. Mèsi tout zanmi mwen yo.